E nou di bonjou, nou di bonswa ak tout e fanatik e maji blan gratis yo. Kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou nou antre lakay ou. Jodi a, nou pote yon ti resèt pou ou trè fasil. Anpil jèn fanm, anpil jèn gason, granmoun, k ap soufri avèk yon sitiyasyon difisil ke yo pa ka byen viv, y ap viv mal, se sou kont moun yo ye. Si moun nan pa di yo men, yo pa ka pran. Pafwa yo konn gen yon nèg nan vi yo, nèg la swa l ap maltrete yo oubyen l gen yon lòt fi, nèg la pa ka reponn a bezwen yo. Anpil dèfwa ou menm ou konn nan sitiyasyon sa, ou pa menm bezwen pèdi tan w ap fè lòt bagay, epoutan gen kèk ti bagay trè fasil ou te ka fè pou soti nan sitiyasyon difisil ou ye a. Ou pa bezwen se kò w pou w al vann, ou pa bezwen se masisi oubyen se madivin pou w al fè pou w ka soti nan sitiyasyon ke ou ye a. Ebyen, jodi a nou pote yon resèt pou ou menm k ap soufri, k ap leve maten, midi, swa, k ap chita, se sou kont moun manje w ye, se sou kont moun bwè w ye, se sou kont moun dòmi w ye, menm lekòl ou pa ka ale, si yon moun pa di w men 5 goud, ou pa ka pran l. Ou pa ka gen l nan pòch ou. Menm rad pou w mete, se sou kont moun. Ou oblije ap mande, èske se sa lavi te sere pou ou? Enben jodi a jenn fanm, jenn gason, Maji Blan pote resèt sa a pou ou. Al pratike l, apre sa, kite yon kòmantè pou nou. Resèt la se kisa li ye? Kòman pou soti nan yon sitiyasyon difisil ou ye, nan pase mizè, nan pran imilyasyon kay moun. W ap dòmi, moun ap ouvè pòt sou ou. Kèlkonk, wadèvè nenpòt sa l te ye, w ap soufri, ou nan yon move moman, w ap pase mizè. Ou pa gen manman, swa ou pa gen papa, oubyen ou gen manman, ou gen papa, bagay yo ap mal mache pou ou. Men, ou pa bezwen al depanse gwo lajan w, pèdi tan w pou granmesi. Avèk ti resèt sa a mwen pote pou ou, kòman pou soti nan yon sitiyasyon difisil ou ye. Ou pa bezwen nan flate moun. W ap bezwen yon kokoye pou soti nan yon sitiyasyon difisil ou ye. Ou pral fè yon vi avè l. W ap bezwen 3 ponyen sèl. Epi w ap bezwen yon fèy papye blanch. Epi w ap bezwen yon fèt. Trè fasil avèk yon moso rad. M pral moutre w kòman pou pa nan chita tann nan men moun. Kòman rèv ou pral reyalize, se wè moun ap wè w ap pase devan je w. Pafwa ou konn ap byen pase, epi yon lòt moun menm ap rayi w, l ap di w, o, m te wè entèl nan ranyon la, gade l gentan, gade l gentan anlè, l gentan sesi, l gentan sela. O, pwen l t al pran kay dyab wi pitit. Depi w wè yo konsa, pwen yo t al pran kay dyab wi, men moun nan pa konn kisa w te fè. Y ap jis veye siksè w pou yo ka pale w mal. Men lè w t an ranyon an, yo pa t wè w. Ok, oubyen si w te rich ou vin pòv, y ap wè w. Enben, jounen jodi a, mwen pote resèt sa a pou ou, pou w ka soti nan sitiyasyon difisil ou ye a, pou w sispann tann nan men moun, pou w sispann dòmi kay moun, pou lekòl ou pa ka ale a, pou sa w rèv ou vle reyalize a, pou l reyalize touswit. E li se yon resèt de pwoteksyon ositou. Anpil moun konn ap lage resèt de fanm a gason. Moun yo gade l plis, yo pap ba w like, yo pap kòmante. Men m panse, si w sou chanèl sa a, menm jan zanmi an te di chanèl sa a se yon chanèl inivèsite li ye, ann rele l chanèl inivèsite paske y aprann anpil de li, men mwen menm, mwen chwazi pa rele l chanèl inivèsite, mwen jis rele l chanèl Maji Blan Gratis. Kidonk, san pli tade, n ap pati. Pou fè resèt sa a, pou soti nan sitiyasyon difisil ou ye a, e pou pwoblèm w ap andire a, pou pwoblèm ou vle rezoud la. Pwoblèm ou konnen w konnen w konnen w vle rezoud la, ou menm jenn fanm, jenn gason. Se pa resèt pou pran fanm, ni pou pran gason, m ap lage sèlman sou chanèl la. Resèt sa yo bon pou nou, fòk nou gade yo tou. Lè w pa gade l la, sa fè m di mal. Ou pa ban m yon like, sa fè m di mal. Se ke ou fè m pèdi yon tan an ven, an VINGT, ou fè m pèdi. Resèt pou soti nan sitiyasyon difisil. W ap bezwen kokoye, 3 ponyen sèl, yon fet, epi yon fèy papye blanch. Kòman ou pral fè sa? M pral montre w. Ok. Men kwa w ap fè. Men kwa w ap fè a. Ok, mwen fet la, fet la pa ekri, fet la blaze m. Nou wè? Fedna blaze m. Nou wè? Li manke ekri. Ok. Kounye a kisa w pral fè? Ban m fè laplim nan. Nou menm n ap bezwen fet wouj. Isi w ap mete A. Ay nan fèy papye a. Isi w ap mete G. Isi w ap mete L. Epi w ap mete A. Sa vin donn agla. A, A, gla. Ok. Kounye a kisa w pral fè? Ou ka fè resèt sa nenpòt jou. Ou ka fè l nenpòt jou. Men pou fè l, w ap mete fas ou a lès. W ap fè l yon 6 è di maten. W ap mete fas ou a lès. Yon 6 è di maten. Isi se A, isi se G, isi se L, isi se A. Sa donn agla. W ap fè l yon 6 è di maten. W ap mete fas ou a lès. Ok. Lè w fin mete fas ou a lès, mwen di w ap fè l 6 è di maten. Kounya la, si w vle w ka jwenn yon asyèt oubyen yon kouvèt bokit pou w ka mete fèy la chita pou prepare asyèt la. Aprè, kounya la, kisa w pral fè? W ap mete kokoye a chita sou ag la. Ok, gade byen. Lè w fin mete kokoye a chita sou ag la, epi w ap vide sèl. Ok. Ok, gade byen. Kounya la, mwen fin vide tout sèl. Ok. Kounya ag la bouche. Sa m fè a. Kounya kisa m pral fè? M ap pran l, m ap vlope l. Ou menm w ap pran l, w ap vlope l. Ou wè? W ap vlope l. Ou vlope l kòmsa, anndan kokoye a, tou won. Kounya lè w fin vlope l tou won, anndan kokoye a. Kounya la, ou pral chache yon moso rad blan. Oubyen yon moso rad nwa, ok, ki tou nèf. Kounya la ou pral mare l anndan moso rad la. W ap byen mare l. Aprè w ap mete men ou sou li konsa. Pandan ou fin mare l avèk moso rad la. W ap mete men ou sou li, w ap di agla 7 fwa. W ap di agla 1, agla 2, agla 3, agla 4, agla 5, agla 6, agla 7. Si w se yon fi, w ap di agla 7 fwa. Si w se yon gason, w ap di agla 9 fwa. Ok? Apre sa, ou pral fè apèl avèk yon lòt bagay imedyatman. Kisa w pral di? W ap di je sais appeler la racine de la tradition pandan men w sou li a. Je sais appeler la racine de la tradition. Je veux et je prétends. W ap di je veux et je prétends. Nan sòti dan. Je veux et je prétends. Nan sòti dan. E ou konn kisa ou pral fè dan kisa? Dan lamizè, dan lapovete, dan imilyasyon, dan movèz espri. W ap di je veux et prétends nan sòti dan. M pa konn dan kisa, se ou k konnen. Imedyatman. Lè w fin di sa w bezwen, w ap di imedyatman. Kounya la, w ap mete li anndan zòrye w. Kounya la, w ap foure li anndan zòrye a pandan l mare ansanm avèk moso twal la. W ap byen mare l. Pa gen anyen k ap tonbe. Sèl la p ap parèt nan moso twal la, anyen p ap tonbe menm. Kounya la, lè w fin mete li nan zòrye a, w ap mete l anba. Epi ou mete tèt ou sou li, ou pral dòmi sou li pandan 7 nwit. Lejou pou fè uityèm jou a, w ap retire l a midi. Ok, w ap retire li a midi. Jan m di w la, lejou pou fè uityèm jou a, w ap retire li. W ap retire li a midi. W ap pran l. W ap pran l, w ap pase l nan yon kafou. Ok? Ou pral pase l nan yon kafou. Ok? Sa vle di li fin fè 7 jou anba tèt mwen. Le jou pou fè uityèm jou a, w ap retire l a midi, pran l, pase nan yon kafou, kase kokoye a. Wè w pral devlope l. Ok? Ou pral devlope l. W ap kase l nan yon kafou. Men, avan ou kase l, w ap pran kokoye a. W ap frape l nan, w ap pase l nan tèt ou konsa. Touk, 7 fwa. 1, 2, tou dousman. 3, 4, 5, 6, 7. Ok, ou tape l 7 fwa nan frontenn ou. Ok? Si ou se yon fi, Si ou se yon fi, w ap fè sa 9 fwa. Si ou se yon gason, w ap fè sa 7 fwa. Ok? Li pa menm a sa talè a non. Aprè, w ap di, lè w fin frape l nan tèt ou, w ap di, Au nom de Agla, je brise le malifi. Au nom de Agla, je brise le malifi. Epi, w ap kase li blow. Ok? Lè w fin kase li blow nan mitan kafou a, kounye a w ap fè 3 pa an aryè. 3 pa an aryè. Ok? Ou pral lakay ou. Men kokoye a ap rete kraze nan kafou a, ou pral lakay ou avèk sa, avèk twal la, epi sa yo. Vlope nan men w. Ok? Ou pral lakay ou avèk sa, epi sa yo vlope nan men w. Kounye a la, kisa w pral fè lè w rive lakay ou? Lè w rive lakay ou, kisa w pral fè? Lè w rive lakay ou, kounye a la, w ap pran sa ki gen logo Agla a sou li a. Kounye a la, chak lè w ap lave, chak lè w ap benyen, w ap mete li, w ap mete, ou non, w ap pran sèl la, tout Agla epi moso rad la, w ap foure li anndan yon galon. W ap mete li, w ap pran sèl la avèk sa, papye a, w ap mete li nan yon veso, nan yon so. W ap vide dlo ladan. Lè w fin vide dlo la kounye a, chak fwa w ap lave oubyen benyen, w ap mete dlo a pandan 7 jou. Aprè, donne moi. Wa kite kòmantè pou mwen aprè wa banm rezilta. Babay, se te Maji Blan. Abòne, like, pataje. Banm yon like.